Evel, e jodi a, Festi Liv ak Teknoloji, ou se envite donè nou. Kisa n ta sipoze pote pou nouvèl jenerasyon sa? Pote egzanp. Pote egzanp, pote temwanyaj. E pote dè eksplikasyon pou jèn k ap vini yo, e menm sa k la deja yo, pou konnen ke gon pasrèl ki ka pèmèt yo pase de sa a sa. E ke yo pa gen lechwa. M pa kwè deba a se sa k liv, sa k pa liv. Deba a se kijan w ka aksede o savwa atravè liv. Pe enpòt sipò lan. Ok? Pe enpòt liv la. Pe enpòt sipò lan. E kòm kounye a, tout moun, nou tout n ap jwe sou mobilite, se lesans liv menm, sa vle di, lè yo envante liv, sa vle di yo di w, Gon savwa la, ou ka deplase avè l. Gon savwa la ki pwodui ann Otrich, ou menm ou an Papwazi, m pa konnen, ou ka gen aksè avè l. Epi sa vin evolye. Lè moun yo vin envante le livre de poche, konnen w fè l sou fòma pòch ou, pou di w ka pran l, ou mete l nan pòch ou, epi menm lè ou pran yon bato, ou pran yon tren, ou pran yon avyon ansanm avè l. Kounye a, ou pote l ba ou an nimerik, di ou ka li l, e sou telefòn ou, e sou sis, eksetera. Il y a pas longtemps, il y a 10 ans, ou moun pa t ka li yon liv sou yon telefòn. Ou te ka li l sou òdinatè w petèt, paske premye eksperyans de nimerizasyon yo kòmanse fèt depi nan ane 80 yo kanmenm. Men, ou gen yon gwo disk pou mete sou òdinatè pou fè l. Donk, sa vle di, sa m vle se di ke le savoir li ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. E de plis an plis gen moun k ap travay, oubyen lemonn ap travay pou rann nou, pou rann aksè a pi fasil. Se sa objektif la. Rann aksè o savwa pi fasil e dekonplekse moun. Ok. E ou menm, pèsonèlman, kisa w atann de festival la? Mwen menm, bon, m atann de moun ki enterese, ki kontinye yon deba ki te kòmanse fèt deja. Epi atann mwen ke de twa, nou ka rive konvenk de twa moun ke fò yo angaje yo pou ale nan wout sa, paske nou vrèman pa gen lechwa. Donk, tout tan gen plis savwa k ap difize, tout tan aksè a pi fasil, se tout tan gen plis moun k ap soti nan fènwa. Ou konn fènwa sa sa vle di? Sa vle di la mechanste, la diktati, la diktati, la destriksyon. M pa konnen non. Barikad? E, non, e, gon kilti de barikad, bon, m pa konn poukisa m oblije, m oblije, m oblije, m oblije reponn kesyon sa. Men, an fen de kont, sa ka voye n nan litera, sa ka retounen nan literati. Nou pa ka di, poutèt yon evènman k pase ann Ayiti, de twa moun pa dakò pou nou kraze tout la littérature autour de la résistance, de ci, ça, etc. Non, nou pa ka kraze. Le monde construit à partir d'un pakèt goumen. E pi lwen m ka remonte, ka remonte nan listwa, bon, goumen, Lanpi Otoman, etc. Se de goumen, les fortifications, se de barikad. Bon, se pa eseye m ap eseye banalize anyen, men m pa gen, rapò m gen a listwa, m vrèman pa ka pran l sou 2 mwa. Bon, si yon moun vle pran l sou 2 mwa, sa fè grado, men bon. Ce sont les luttes qui ont façonné l'humanité. M pa wè poukisa pou m renye yo. Ok.